Byenveni sou chanèl mwen an kote n ap jwenn anpil bèl bagay ke m ap aprann ou k ap bon pou ou pou demen. Kote gen de pafwa ou konn gen yon pwoblèm, se kòb ou konn oblije al bèl, pafwa se menm ou menm tou ou kapab rezoud. Enben se diferans sa a ke m vin fè, sa vle di ke kenpòt pwoblèm ou genyen depi ou vin sou chanèl mwen an w ap ka rezoud sa. Jounen jodi a m pote pou nou men kòman ou kapab fè screenshot yon laptop. Enben gen 4 fason ou kapab fè screenshot laptop ou. Nou pral gade premye fason an se kòman n fè l. M jis ouvri laptop mwen, epi m ap pran m ap ouvri paj ke m bezwen fè screenshot la. Mwen menm m bezwen fè screenshot ki se yon paj ke m te sou YouTube. M ap just al sou klavye laptop la, m ap make ALT plis print screen SISR key. Ok, la mwen fin make l. M fin make sa ke m bezwen, m fin tape sa m bezwen an sou machin mwen an. Apre sa, koulye a la, m ap ouvri. M ap make, si ou vle ou ka fè l sou Word, si ou vle ou ka fè l sou Print. Sa pral depan de sou kisa w ap travay. Ou ka fè l sou kenpòt pwogram ke w ap fè sou machin nan. M ap sèlman peze Control plis V, epi screenshot lan ap tou ouvri sou pwogram ke l vle l lan. Nou pral wè, m pral eseye fè l sou Word pou m ka moutre nou ke w ap kapab fè l nan kenpòt pwogramasyon ke ou vle. Se yon bagay ki trè senp. Se w ap kapab. Sèlman w ap ouvri pwogram nan epi ou peze Control plis V epi baton. Se yon bagay ki trè fasil. Ann gade, m pral ouvri l sou Word lan la. M ap sèlman mete Control plis V epi l ap tou ouvri. Se yon bagay ki trè senp. Nou pral gade, Control plis V epi li tou ouvri. Konprann? Ou ka fè tout sa ou vle ansanm avè l. Dezyèm fason ou kapab fè l ankò, ki se ou kapab, ok, m ap ouvri l, men pou m pa moutre, pou nou pa wè ke se menm bagay lan m pran, m ap fè yon ti avanse videyo a. M ap fè yon ti avanse videyo. Sa se yon videyo ke m gen sou chanèl mwen an ki vrèman enteresan, ou kapab al gade l. Dezyèm fason an, m ap sèlman peze print screen SISR key sèlman. M ap sèlman peze li sèlman sa, epi screenshot lan gentan fèt. M pral ouvri l. M ap sèlman peze Control plis V pou m kapab ouvri l. Se trè senp. Ok. La, m peze Control plis V, la, li tou parèt. Lè m fin peze Control plis V, l ap tou parèt. Control plis V a vle di ou fè paste. A vle di ke l ap, w ap ka fè sa w vle an. Konprann? Kounye a la, m pral moutre nou twazyèm fason ke ou kapab fè screenshot laptop ou an. Twazyèm fason an ki se kisa l ye? M ouvri paj la, jan m te di nou an, m pa vle pou nou konfonn ke sa m te fè an avèk sa m pral fè an se menm. M ap fè yon ti avanse videyo an, epi pou m kapab moutre nou. Ok, m ap fin fè ti avanse l pou n kapab wè diferans lan pi fasil. Konprann? Apre sa, m ap jis al sou laptop la, m ap pral nan Start plis Print Screen, SISR key. Menm bagay la, ou wè la, m fin fè screenshot la, epi m ap pral nan pwogram ke m vle voye l ale a. La, m fin ouvri pwogram nan, epi m ap pran Control plis V. Lè m fin pran Control plis V, kounye a la, sa vle di paste, epi m voye l ladan l. Kenpòt pwogram ke ou vle a, jan m di nou l deja, kenpòt pwogram ke ou vle pase l ladan, ou jis ouvè pwogram nan epi ou fè Control plis V, epi tout bagay ok. Kounye a la, nou pral pase pa nan katriyèm fason ke ou kapab fè screenshot laptop ou an. M ap jis fè yon ti avanse videyo an. M ap avanse videyo an. Sa se yon videyo jan nou wè l lan. Sa se yon videyo m gen sou chanèl mwen an. Ou menm ki poko abòne ak chanèl lan, m espere ke ou fè l, ou di mwen sa pase wè m. W ap sèlman make Snipping Tool. Snipping Tool lan, se kisa l ye? W ap jis al sou, w ap jis al nan Start, epi w al nan ba de rechèch lan, w ap make l. Lè ou fin make l, kounye a la, ok, li tou parèt, m tou pran l. La, nou wè l tou moute. Sa vle di ke fò w verifye si l seleksyone ou tout sa. Epi, w ap jis, sa, se screenshot nan tout metòd yo, se screenshot sa m plis renmen paske ou ka seleksyone pati ou vle an. Tankou mwen menm, m ap seleksyone sèlman pati kote videyo an ap jwe an. M seleksyone sèlman kote pati videyo a ap jwe, epi li tou moute sou pwogram nan. Konprann? Li tou sou moute sou pwogram nan, epi kounye a la m ka fè sa m vle ansanm avè l. M ka fè dizay pou sa, m ka fè tout sa m vle ansanm avè l. M fin fè yon bagay, epi m pral moute l yon kote, m pral siprime l, m pral efase sa m fè a. La, m ap efase tout sa m te fè yo. Se trè senp. Si ou vle, ou kapab anrejistre l tou. Pou w kapab anrejistre l, se trè senp. M ap di w mèsi pou ou menm ki t ap gade videyo sa a. M ap mande w pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk chanèl la pou w kapab toujou jwenn notifikasyon yo, toujou jwenn videyo m lage yo. Randevou pou yon lòt videyo.